di yo. Oh, e pa machin a dyaspora k ap vin la, ou gen pou wè Doub 5 ladan an. Yo, Doub 5, nèg, e pa depi lè dyaspora vini nou pa janm wè w nan baz la. Nèg, m nan pwoblèm. Gen yon nèg pèmèt, mesye. Se zanmi kleren nou ye wi mesye, zanmi kleren nou ye. Èske nou janm wè m mennen nou legliz? Yon nèg pèmèt mesye. M pa vin nan baz la pa yon pa m. Èske nou gen zo? Ou janm wè chen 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 lakay machann pral gad nèg mesye. Dyaspora vin la, mwen poze jan m ap byen pase la. Nou soti nan 3 konsè la frè. Kòman di la, konsè vye konsè m pa konnen. Nou soti nan 3 la, 2 ran gwo poul kan wo tap djonn. Gwo bagay nèt wè la. Chanje mesye a men mete vès. Pase nou gon krèy yè fè la krèy an vès. Yo di konsa pou mwen chache kèk fanm pou yo. Nan kwen wout la m ap pase la, tout fanm jwenn m ap mande yo si y a prale. Pase bèy la e tèt tou gen do pa gen tèt. Ke yo gen mennaj ke yo pa gen mennaj. M ap di yo si y a prale sa y ap fè. Menm si m konnen yo gen mennaj m ap di sa w ap fè. E tèt an ki pou mete deyò m pa bezwen konnen. Kounye a la m chache kèk fanm pi ba la. Ou wè pil medam yo chita anba.